tripotay, nou ka al sou paj tripotay la. Tripotay teste m deja nan sans sa, li mete, li just ban m yon beat san m poko konnen anyen, nou mèt al sou YouTube n ap wè l paske tout sèn nan te filme. Ou konprann? Li just mete yon beat, li just mete yon beat, san m potko konnen l, epi yo just ban m yon sijè epi m fè yon mizik, mizik lan sou YouTube nou ka gade l. Se, m souvan fè sa yo. Ou konprann? Atis lan, tèt frèt. M gon albòm ki gentan fini. Albòm nan gen de seri de moun lou sou li. Sou albòm nan, m gen nenpòt 2 mizik a Steeve Jay. Ou konprann? M gen mizik ansanm avèk Christopher Laroche. M gen mizik ansanm avèk Kenny. M gen mizik ansanm avèk anpil gwo bout atis, man, sou albòm nan. But, m pa pral lage yon albòm konsa konsa. Pandan m konnen ke nou pa achte albòm. Nou plis tande mizik, nou pa achte albòm. Ou konprann? Sinon, t ap gen anpil gwo atis jiskaprezan k ap fè plis siksè ke mwen. Ou konprann? Ki t ap gentan lage albòm pa yo. Donk, m pa wè poukisa mwen menm m ta pral fè presipitasyon. M apèn gen 5 an, 5 an. Ane sa ban m 6 an nan rap. Desanm sa ap ban m 6 an depi m soti premyè mizik mwen. 6 an. Donk, nan 6 an, nan 6 an sa m di w lan, atis ki la yo nèt, tout, m te konn tande tout, tout te modèl mwen. E alèkile m ap featuring avè yo, sa k ap beef ansanm avè m, sa k ap di, sa k ap dat. Donk, m gon yon fyète enòm nan yon ti kras tan. E dayè, m ap toujou raple nou sa. M se dènye rapè ki fè hit, dènye rapè ki fè hit. Si w konnen gon lòt rapè ki fè hit, di m li. M se dènye rapè ki fè hit. Lòt rapè ka gen mizik ki mache. Men hit, m se dènye rapè. Apre sa, w ap jwenn trapè, w ap jwenn nèg driller, w ap jwenn, men non. Rap, nivo rap lan m te mete a tèlman wo, yo te oblije chanje sistèm nan. On moun ou fache, sa e nan fistiwèl bounda w. M ap toujou di l, m se dènye rapè ki fè hit plat, pwent, blank. Ou konprann sa m di w? Jis paske rap an bès. Rapè yo pa kore mouvman an vre. Yo pa kore mouvman an vre. Ou konprann? E t ap gen lòt rapè ki t ap fè hit si level pa m nan pa t enòm. E level pa m nan anlè, anlè, anlè. Pou w depase l, w ap gen anpil travay pou fè. Ou konprann? Men non, se pa nan sa yo chwazi ban m respè a. Ou konprann? Se pa nan sa. But now, m wè kijan nou ye. Wi. Nou mèt atann nou. Nou mèt atann nou, n ap jwenn ti bagay. Ou konprann? Antoulèka, guys, jan m di nou an, so, tann track la. Track la ap soti. Track la ap soti nan jou yo la. M pa pral bay dat egzak, paske nou, ou pa janm konn kisa k ka pase. Epi m panse m bay piblik mwen an twòp, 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 twòp rale mennen vini. So, m panse m ka just anonse, m di nou pita m ap lage konsa. Nou fin prepare videyo an, epi m di nou, ok, pita n ap lage. Mizik lan rele Se Pa Mwen. Se yon bèl, bèl, bèl grenn mizik. Bout mizik, bout mizik. Bout mizik ke nou menm n ap enjoy. Guys, m di nou, sa pou n fè, se just al nan YouTube lan, klike Pic 257. Se konsa li tout kote, Pic 257, epi n ap jwenn channel la. Abone, aktive notifikasyon pou pa rate anyen, paske ou pral gen bagay nan men w, man. M deside ba ou la tout videyo. So, ret tann li, paske nou pral katap koutou. Ratatata. So, anpil respè, guys. M pa t ap li kòmantè yo, domaj. Men, nou konnen deja love mwen pou nou anpil. Nou konn sa deja, so m ap kontinye travay. Se mizik ki fè nou rankontre m. Se mizik ki fè nou konnen m ap kontinye ba nou mizik pou kenbe lyen sa ant nou menm. M asire nou, bagay yo la, yo anpil. Atis nou an toujou gen kout plim anraje an. Donk sèlman yon ti pasyans, paske mwen menm m di nou sa, m pa pral fè rara. M pa pral lage mizik jis pou m fè moun tande m konn ekri, paske nou gentan konnen l deja. Now it's all about money. E sa sèlman k rete pou m fè la. Donk, ret la, kore m, abone lè m di nou abone, lè m lage yon bagay, like li, pataje l pou l rive pi lwen. Ou konprann? Epi gen anpil bagay nou p ap jwenn, nou p ap atann, nou p ap resevwa nan men atis nou an, depi nou pa bezwen. Men an atandan sa nou bezwen an, travay pou li. Nou bezwen mizik, nou bezwen this, nou bezwen that, travay pou li. Pataje pwojè yo. Lè m lage link yo, fè l, this and that, epi konsa n ap wè bagay yo ap vin grandyoz. So an atandan, guys, m pral prepare m pou m pase dèyè video maker pou nou dekachte nan lokal nou pral fè videyo a, epi pou nou ratatatatata. So anpil respè, guys, love you so much, so much, so much. Epi m ap di nou m pase anpil tan sou TikTok. Yeah, e Vanga, poukisa w deside titre mizik lan Se Pa Mwen? M toujou fè punchline nan tout sa m ap ekri. Ou konprann? Si se pa mizik sa m pral soti a ki fè fanatik mwen ap konnen PIC toujou, lage bagay li a doub sans. Ou konprann? Donk, pa just wè yon tit, pa just wè tit lan tankou jan m ekri l la. Paske m toujou wè odela de bagay yo. So, kontinye sipòte, jan m di nou an, epi nou pral prepare la pou nou fè ni zòrèy ou, ni zye w plezi. So, jan m t ap di nou an, m pase anpil tan sou TikTok la. TikTok la, li se Pic 257, but username nan se PicToker. Donk, monte, follow guys, paske ladan m fè anpil fun, se ladan mwen distreye m ansanm avèk.